Wi, Haiti Info. Mesye Izarak pran bra kale. Se jan w ap gade l la la, yon granmoun 67 lane sou tèt li. Kote ke granmoun sa li menm, yon jèn gason yo kenbe avèk poud nan men n ki pral touye moun. Jèn gason sa fè konnen ke se granmoun sa ki se Izarak ki ba l poud la li menm pou l al tann. Ebyen pèp la li menm pa fè ni 2 ni 3 san yo pa reflechi, yo pot kole sou mesye Izarak ba li bra kale. Nan moman la, si w ta mande m kote mesye Izarak, m ap di w pèp la ba l bra kale, li pa sou tè sa ankò. Men kòman madam Natacha Zizi ap pale ansanm avèk Toya. Kote ke fè Toya konnen ke ou pa dwe boure bouch ou nan pozisyon kote ou rive a. Fè konnen ke ou menm ki gen timoun k ap mouri nan men w tout lasent jounen, bay rapò de timoun sa yo k ap mouri nan men w lan, olye ke pou w antre nan koze pitit moun ki pral etidye nan peyi etranje. Ebyen, li fè konnen ke pou Toya li menm rete nan travay latè e avèk kochon l ap gade, rete la, pozisyon kote ou prale a, li pa pou ou. Bagay yo vrèman konplike, ou pral tande videyo sa talè konsa. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gade videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. San nou pa pèdi tan, ann nou antre nan videyo a pou k ap gade e tande kijan granmoun sa li menm t ap pran bra kale e pou nou pase nan videyo madam Toya e madam Zizi ki se Natacha. Pinga pitit moun ki nan gouvènman al nan peyi etranje. Ou frekan. Ou frekan. Ki moun ki pa fè sa? Ozetazini. M gen nyès mwen sa, jis England menm. Will Haiti Info. Pitit prezidan, senatè, tout bagay. Se lòt peyi an Frans, Kanada, lòt kote. Ni lòt, ni Kanada, ni Frans, tout moun ap janbe sa ki USA, tout bagay. Sa fèt tout vi m, wi, nan lemond antye. Sa k pase w ki fè w pa vini nan Biden? Ou pa gen moun oubyen Biden nan pa t tonbe? Oubyen lwa a pa vle, paske lwa a vle se bannann pou plante kochon, bay agrikilti pou regle afè peyi w, ki se bèl bagay ke m kontan. Ou agwonòm pa fòs. Ou ka vin bay pèp la sa k te pase timoun nan k mouri a? W ap antre fon anndan moun, 1 mèt 50 nan biznis moun men ou poko rakonte. Kisa ki koz timoun yo ap mouri a? M twouve w trè derespektan. W ap travay agrikilti, w ap fè ko, w ap regle koze kochon, koze plante bannann ou bèl bagay. Men lè w depase lè bòn. Kòman pou yo pa voye pitit yo nan peyi etranje a? Te kwè tout moun ki foure tèt yo nan pozisyon, se pou bèdè demen, pou pitit yo ka yon bagay nan sosyete a demen. Merci mon amour. Te gen youn nan chèf yo ki pat peye w. Ou vle pase l sou tout chèf yo. Kounye a si w ta jwenn pozisyon chèf an Ayiti. Jan m wè ti zo figi w chèch la. Li sanble pwa tè mayi a tankou rat ki tonbe nan sos ki tonbe nan lwil cho a. Ou pa t ap kontan pou ale nan peyi etranje ou menm. Si w jwenn yon Miami la w p ap vini. Ou mande fransè pou yo ede w avèk bagay yo, tout moun ede w. Tout moun ba w yo voye ba w. Kounye a la mwen antre nan politik pou di moun yo pa gen dwa voye pitit yo nan peyi etranje si yo nan gouvènman. Ki lwa k di sa? Donald Trump nan palè a madanm li pa nan palè a non. Si gen gran soti gran bagay li fè l akonpaye l. Sa k ap pase w la? Ou serye? Pa gen moun ki pale avè w? Ou santi w gon raj, ou gon lanbisyon. Paske yo gen paspò diplomatik, yo gen aksè pou yo jwenn viza. Sa vle di yo pa dwe fout ale. Sa se lanbisyon li ye. Ou gen raj. Paske sa w ap di a pa fè sans. Epi m t ap konprann, m t ap dakò. Sa w t ap pale a vre, si w te gen pitit, si w se yon manman pitit, si w se yon moun ki fè pitit. Men w pa gen pitit pou w ap bay konsèy sa. Ou marye deja, ou gen fwaye, ou gen fanmi. Ou konn sa k rele qu'est-ce que la famille? Qu'est-ce que le foyer? Ou konnen l? Non. Ki pwen ou vle fè pase la? Pawòl tèt anba de grenn goch? M pral kanpe m di, ey, tout gouvènman peyi a, m pa vle nou antre pitit nou Ozetazini pou pitit nou rete la. Ki lwa k di sa? Nan ki konstitisyon? Ou menm k ap pase konstitisyon a dyòl ou, ou kanpe sou kochon an, ou kanpe sou bannann nan, ou pa anvi fè sa ankò, kounye a w vle atake lè politisyen. Will Haiti Info. Jodi a m tape w sou do men pou w pa fè sa ankò. Men m ap tann ou si w ap vin pou mwen. M ap fout ou 3 mwa plen epi m ap ba w tout afè w byen. Anvan m vin pale a yon moun, m chèche koukoulanm pito paske m gen fan base. Epi pou m depoze pou ou pou m di w.